Machin sa a gen limyè Nerbudinello a ki boule epi li gen anpoul fren dèyè a ki boule. Nou pral chanje tou lè 2 byen rapid. La, n ap devise boulon sa plop plop plop. Sa se boulon n ap devise epi pou nou retire l. La boulon an gentan fin devise. Nou pral retire pwent tapi ki anlè a, enben ki kenbe e sipò limyè a. La mwen m te gentan retire sa. Sa ke n ap fè, se fè yon ti tire plastik sa monte, epi kounye a la ou foure 2 dwèt ou. Ou foure 2 dwèt ou, ou peze l sou pwent plòg ki kenbe limyè a, epi ou vire l, epi se goudo ki anba limyè a l ap jis sòti, epi w ap retire ti limyè a. La n ap byen gade, n ap wè limyè sa li menm, li tou nwa. Si toutfwa nou pa t wè limyè a nwa, kounye a la nou ta pral bezwen yon lanp a prèv pou nou gade èske li voye kouran nan plòg la. Men, n ap wè limyè a li menm, vizyèlman li deja boule. Sa n ap fè se jis chanje, nou pral chanje limyè sa. Ann byen gade limyè a pou nou wè, n ap wè ti limyè sa anndan l, ti fil lan li menm li koupe l fè 2 bout. Sètadi pa genyen vi pou li ankò. Si o si, limyè sa li menm li dwe chanje. Pa gen lòt mwayen pou l limen. La, limyè a li menm li gentan chanje, tout bagay fèt ok. Epi kounye a nou prale pati pou monte. La n ap mete boulon, pou nou mete boulon, pa janm bliye mete tout boulon pou byen sere yo, pou anyen pa vin fè bri aprè. La n ap sere. Nou fin sere, nou pral pati pou lòt limyè Nelbinedo ki devan. Epi n ap retire boulon sa pou nou retire parachoke a, epi pou nou kapab pèmèt ke nou vin nan bòl limyè ki pa anba. Efektivman, n ap ouvri parachoke a, men w ap bezwen yon ti tònavis konsa, tou kout. Poukisa w ap bezwen yon tònavis kout konsa? Se paske pou l pa ba ou twòp pwoblèm lè w ap retire l. La, ou gentan devise. M ap retire la. N ap retire bòl limyè a. Poukisa fè nou retire bòl limyè a konsa? Se paske li gen yon seri boulon anndan l. Nou pral gade pou nou wè. La nou gentan retire bòl limyè a. Li gen yon ti fè ki kenbe anpoul la pou l pa souke. Ya. Sa nou retire l. Nou pral gade. M pral deploge li. Epi, pou m kapab retire anpoul ki gate a. La men ni. Men sa ki pa dèyè l la la, trè fasil. W ap jis vire li. An gade pou nou wè. La wè jan limyè a tou blanch. N ap jis vire sa. Flap. Epi nou jwenn. Men sekirite m t ap di nou an. Ti fè sa. Ok. La ou mete, ou leve l avèk yon tònavis. Paske dwèt ou, li p ap ka fin rive pa anndan nèt pou ta retire l. Epi ou leve pwent sa. Epi lòt pwent la kounye a, ou nèke pouse l a dwèt ou, ou retire l. La m gentan gen tou lè 2 fè yo deyò. Kounye a nou pral retire anpoul la. An gade kòman l fèt. Sa se yon fòl li fèt pou li kapab ekspande. Epi li ouvri, se kòmsi 2 ti pat yo ouvri pou l bay sekirite. La n ap retire anpoul la pou nou kapab chanje l. Trè fasil. Ou pa bezwen bay moun kòb fè sa pou ou. Ou kapab. Wi, ou rale anpoul la. Ou retire l, men bat pou l pa kase lè w ap rale l. Se trè enpòtan. Men anpoul ki gate a. La n ap wè l. Li gate, tou blanch. Men lòt anpoul la. Sa se anpoul ki gate a. Sa se anpoul nèf la. Nou pral chanje l. La nou gentan konekte l. Pa bliye mete ti tapi sa sou li tou. Pou si toutfwa dlo ta vini pou l pa okside. Ya. Bòl limyè gentan moute. Tout bagay ok. Trè fasil. La nou pral moute l. Li gentan moute. Nou eseye limyè nou. Tout bagay fonksyone deja. Si w renmen mekanik, ou renmen machin ki nan men w lan, ou ta renmen kòmanse travay nan machin ou genyen an, ret branche nan paj sa, n ap pote plis videyo pou ou. Abòne, pataje, epi randevou yon lòt videyo. Tchao!